Mezanmi, kòman nou ye? Jodi a, m ap panse sou sa. Jodi a, 7 jiyè 2023, sa fè 2 zan depi yo te pran prezidan peyi nou an, an Ayiti. Meyè prezidan, pou m te kapab di w, nou te kapab genyen depi m gen konesans. Meyè prezidan m konnen ki te vle Ayiti avanse vre, ki te vle fè yon bagay pou Ayiti, jodi a 7 jiyè. Fè 2 zan depi yo asasine prezidan sa lakay li ki se Jovenel Moïse. Kounye a an reyalite mwen m ap reflechi m jodi a nan 2 zan sa a poko gen lajistis, poko lajistis poko di w men sa k pase yè, men sa k koz, men moun ki fè sa, men moun ki fè sa san pil de dout, san pil pale anpil. 2 zan. 2 zan! Bon, imajine nou, si yon prezidan, yo pran yon prezidan, yo touye l anndan lakay li konsa, lajistis poko jwenn okenn bagay, lajistis poko detèmine anyen, e mwen menm ki se ti pitit malere, hein, e pil pitit malere, pitit pòv ki ann Ayiti yo, kounye a, yon bagay rive yo, ki kote jistis pral, yo pral jwenn jistis? Si prezidan pa ka jwenn jistis nan yon peyi. E pòv yo, e malere yo. Ak rezon, dèfwa w ap wè de bagay ap pase ann Ayiti, yo touye moun yo vle. Nan yon moman, yon bandi al nan yon katye, li touye 10, 20, 15, 50 moun, 100 moun. Pa gen anyen k pase. E nòmal, e nòmal pou yo kontinye fè l, paske imajine nou, si yon prezidan, premye òm nan peyi an, yon moun antre lakay li, oubyen yon gwoup, yon òganizasyon antre lakay li, yo pran l, yo vide bal sou li, poko jwenn jistis. Jodi a 27, jodi, o sa, jodi a 7 jiyè 2023, fè l 2 zan depi yo asasine l lakay li, poko jwenn jistis. Kòman moun sa yo, kòman pitit pòv yo, kòman pitit sòyèt, pitit malere sa yo pral jwenn jistis ann Ayiti? Se sa k fè ann Ayiti se yon, e pa yon peyi pou moun viv an reyalite. Mwen menm, m ap reflechi m, kòman si m jwenn opòtinite pou m al nan yon lòt peyi, aprè pou m retounen? Hein? Dèfwa, dèfwa ti jèn yo fin ale, y ale nan lòt peyi moun, lè yo rive epi yo tou bliye Ayiti, yo tou bliye ki kote yo sòti. E pa fòt yo non, yo gen rezon. Yo gen rezon bliye kote yo sòti lè yo pran, jwenn opòtinite y al nan lòt peyi. Menm la Sendomeng dèfwa moun nan ale, li bliye si l sot Ayiti wi. Li pa vle retounen ann Ayiti ankò non. Imajine nou pou yon prezidan lakay li ou touye l jodi a fè 2 zan lajistis poko detèmine anyen kounye a la epi ou menm ou menm ki jwenn opòtinite ou kite peyi a w al nan lòt peyi kounye a w ap vle retounen? W ap vle retounen? Mwen menm m gen anpil tan depi m kite Ayiti. M p ap tounen ankò. Nan reyalite m p ap tounen. Kote sa m pral fè ann Ayiti? E pa paske m pa renmen peyi m non. Imajine w, m nan yon peyi, nan moman la m Chili m ye la, oke. Nan moman la Chili fè fredi. Lakay mwen toujou fè chalè, bon dlo, hein, bon lanmè, etsetera. E pa lakay mwen pou m ta ye la, e pa lakay mwen pou m ta ye pou m t ap jwi sa ke m gen lakay mwen. Men non, m oblije vini m kache nan lòt peyi, nan peyi moun, pou m sove lavi m. Paske an reyalite, si m te ann Ayiti, petèt yo te gen dwa kidnape m deja. Hein? Petèt yo te, petèt lavi m te gen dwa pa la ankò, yo te gen dwa touye m deja. Imajine nou, pou yo pran yon prezidan lakay li pou yo touye l jodi a fè 2 zan lajistis poko detèmine anyen. Kounye a, ti pitit malere yo, bandi annik rive nan nenpòt katye yo touye yo, sa fini paske ki kote yo pral jwenn jistis? Hein? Ki lapolis ki la pou pwoteje yo? Anyen. Ou konprann? Imajine nou. Kounye a, an reyalite, lè m nan yon lòt peyi, kounye a pou yon moun di, Ayisyen w ye, m ap di non m pa Ayisyen. Se nòmal pou m di non m pa Ayisyen. Bon, m wont m se Ayisyen. Imajine nou, Ayisyen se yon pèp ki fyè pou yo di yo Ayisyen. Yo se Ayisyen. Men imajine nou, si bagay sa yo ap pase nan peyi an, jis koz nou vin wont, nou vin wont pou nou di nou se Ayisyen. Dèfwa m konn nan lari an, moun mande m èske m se Ayisyen. M di wi m se Ayisyen, aprè m reflechi, m di poukisa m di m se Ayisyen? Si m fin di m se Ayisyen, aprè m wont dèyè l ankò. M wont dèske m di m se Ayisyen. Nou konprann? Si prezidan, m ap toujou di sa, si yon prezidan nan yon peyi, yo pran l, y antre lakay li, yo touye l epi lajistis poko detèmine anyen pou konnen ki sa k pase an, moun ki pòv ann Ayiti yo, moun ki malere, pitit sòyèt yo, pitit moun ki pa gen anyen yo, yo p ap jwenn jistis. E sa k fè bandi fè sa yo fè ann Ayiti. Yo fè sa yo vle an Ayiti. Y al nan yon katye, pa egzanp, kèlke mwa la, pil bandi sèlman rive sou Smart la, ti tan anyen, etsetera, touye moun yo vle, epi lajistis pa ka fè anyen. Lapolis pa ka fè anyen, paske prezidan pa jwenn lajistis. Ki kote yon pòv, yon malere pral jwenn lajistis? Ou konprann? Se rezon sa a, defwa lè jèn yo an Ayiti, yo santi yo lavi yo fini, epi yo vle ale nan lòt peyi. Ok? Mwen menm, lè m nan Chili, oubyen m al nan nenpòt lòt peyi, m p ap di m se Ayisyen. Paske m wont pou m di m se Ayisyen. Ok? M wont pou m di m se Ayisyen. Mwen, nòmalman, gen anpil Ayisyen ki nan lòt peyi ki wont pou yo di yo se Ayisyen. Pou sa k ap pase an Ayiti. Pou sa k pase an Ayiti. Nou konprann? Jis mwen menm, an reyalite, mwen menm, mwen menm, m pa vle nou rele m Ayisyen ankò. M pa vle nou rele m Ayisyen paske m wont ke m se Ayisyen. M di sa, m di nou sa klè, m wont ke mwen menm mwen se Ayisyen. Menm kreyòl la, si m te ka elimine nan espri m, m t ap elimine kreyòl la nan espri m pou m pa t pale kreyòl ankò. 2 zan. Jodi a 7 jiyè, 2 zan depi yo touye yon prezidan lakay li, lajistis poko detèmine anyen pou konnen sa k pase a. Epi ti malere yo k ann Ayiti a pou yo pa fè foli pou y al nan lòt peyi. Tankou patnè a la avan yè la, Peterson ki te gen foli di l te gen li Stéphanie etsetera pè e vòlè paspò l pou l te pati. Ki kote l te gen paspò a vre? Li t ap pati a vre? Ou kwè strès nan peyi a fè moun yo vin fou? Peyi a tèlman gen strès ladan yo, moun yo vin fou. Yo gen nan tèt yo, yo te vle, y ap fè sa, epi poutan e pa vre. Misye gen foli pati, li gen foli kite Ayiti. Epi sa vin nan espri l, li fè l. Li te gen paspò vre, li te gen tikè vre, li te gen viza pou l te pati vre. E pa vre. Men fòk nou reflechi nou, defwa. Moun lan k ann Ayiti an, l ap viv an strès, nenpòt ti bagay ka fè l vin fou, nenpòt ti bagay ka fè l di sa k pa vre. Mezanmi, m renmen nou anpil. Sa se yon ti refleksyon m te vle fè ansanm avè nou. Se pa paske m pa renmen Ayiti, se pa paske m pa ayisyen, paske mwen menm, menm ke m te nenpòt jan m ye, m ap toujou rete ayisyen. M renmen Ayiti, men Dèfwa ou wont pou ta di w se Ayisyen. E m panse se pa mwen menm sèlman k konsa, gen anpil nan nou menm Ayisyen k ap viv nan peyi etranje ki menm jan, ki panse menm jan ansanm avè m. Dèfwa pou sa k ap pase ann Ayiti, ou wont pou ta di yon lòt nasyon ke w se Ayisyen. Dèfwa ou di moun lan ou se Ayisyen epi l tou tonbe poze w kesyon, èske sa Ayiti se peyi ki pi pòv nan mond lan vre? Poukisa yo touye prezidan nan lakay li? Kisa Dèfwa ou wont pou reponn de kesyon sa yo. Paske depi ou di se Ayisyen, moun lan, li jis ap poze w de kesyon ke ou wont reponn. M konnen gen anpil nan nou menm ki menm, ki k ap panse menm jan ansanm avè m. Ti refleksyon sa a, m te vle pataje l ansanm avè nou. M pa di nou pou nou di nou pa Ayisyen non. Mwen menm sa e konviksyon m, mwen menm piga yon moun rele m Ayisyen ankò. Dakò? Paske m wont, m wont, m wont lè m di m se Ayisyen. Imajine nou prezidan yon peyi, premye òm, yo antre lakay li, yo touye l, epi pa gen lajistis. Ok, mwen renmen nou anpil, se Leyann, abòne avè m, jis m vle pataje plis refleksyon ansanm avè nou, plis bagay ansanm avèk nou, mwen renmen nou anpil. One love.